It's your boy Osmosis, H My Buzz, right here. Nou avèk 00 7. You already know. 007, se yon jèn talan. We talking about graphic designer. We talking about he does beats. We talking about he does hip hop, he sing, he raps, he dances. So, sa vle di se yon moun ki gen anpil talan. Yeah, he's a multi-talented guy, man. So, monchè, ki nan tout bagay sa, nan tout talan sa yo, kiyès ladan ou pi renmen? Ah, m pa ba w manti, man. Mizik lan se sa m pi renmen. Paske mizik lan, you know, from young, I've been watching my mother, you know, dancing, doing little moves and stuff. So, se yon bagay ki m grandi ladan. M ap tande Master G, m ap tande wè sa m di w lan Koupe Kloure, menm ke yo pa t vle m chante l, men m te konn tande l kanmenm. So, m renmen mizik depi m piti. So, mizik lan, m ka di m renmen. E dezyèm nan, grafik. E de sa m renmen amò. Wè sa m di w lan? Men m gen menm nan plizyè bagay, you know. I'm a man of different trade, of a lot of trades, so we gotta do what we gotta do, you feel me? So, kilè e ki bò w te fèt, man? Basically, I was born here, but I grew up in Haiti. You were born right here on Flatbush. Yeah, Flatbush. And then you grew up in Haiti. In Haiti. What's up? Gen moun ki pa panse, gen bann jèn ki fèt isi epi ki grandi Ayiti. I had one of my brothers. He was born here in Florida, but he grew up a lot of his life in Haiti. So, sa vle di, man, ou di mizik la avèk Graphic. Graphic designer, se de bagay sa w renmen. Pale nou de, eksprime w, eksprime nou de, pale de kisa ki art pou ou menm. What is art? Paske tout de bagay sa yo gen yon aspè atistik ladan yo, se de bagay ki reyèlman atistik. So, e ki similarite yo genyen tou, konprann? Art, pou mwen, art se yon kominikasyon li ye. Se yon jan pou kominike avèk moun. Li gen dwa pa pale, se jis gade w gade l, men moun nan konprann sa w wè, sa l ap gade a. Wè sa m di w lan? Expression. Tankou la nan Apple, ou wè Apple, wè sa m di w lan, depi w parèt, ou di, oh, sa se yon telefòn Apple, sa se yon MacBook, wè sa m di w lan, se sa l ye. Paske w wè si lan li reprezante yon bagay. Se yon sòt de kominikasyon li ye. Se konsa mwen. Mizik lan li menm, mizik lan se sa ki fè moun konprann kisa w ap pase, ki jan vi w ye, wè sa m di w lan, kisa w pase, kisa w pral fè, kisa k ap konprann. E sa w ap pale avè l lan nan mizik lan, li gen dwa relye avèk anpil moun. Wè sa m di w lan? E sa fè de seri de bagay, fòk ou konn kijan pou di l, fòk ou di bon bagay, fòk ou bay bon mesaj, paske nan vi sa, ou pa ka bay move mesaj. Also, I mean, although sometimes you gotta talk, you know, gangs, you gotta do what you gotta do, but you gotta respect the people, you understand? Paske gen timoun k ap grandi, ay, jenerasyon sa, wè sa m di w lan, fòk nou kenbe l fèm pou nou fè sa k ap pase, pase. I mean, fòk yo pase byen. E konsa pou ba yo ye, wè sa m di w lan? Ay, granmoun nou te byen leve nou, te byen leve nou, so we gotta do what we gotta do, man. You know, I got my daughter, you feel me? Jazz is my daughter, I ain't got no real kids, you feel me? But my daughter right here, Jazzy, vin ba lo, vin ba lo, vole, vole. Sa m di w lan, kreyòl li pale avè m, vin ba lo. Gade yon bagay, gade yon bagay, ban m montre w yon bagay. Chita. Jape. Jape. Ah, pa ba yo twòp, pa ba yo twòp, pa ba yo twòp. Wè sa m di w lan? Se konsa n ap fè bagay yo, man. You know we got the music going on, we got everything, man. And you know, I'm the mechanicien fanm, so. Vrèman vre m ka vin la, mwen gen yon relasyon pwòch avèk chyen, avèk chyèn nan, ti chyèn nan, man. Hey, that's a pit right there, man. Yeah, that's a red nose pit. A red nose pit, man. I love him, man. I love him. Tout moun ki konnen nou konnen chyen se pi bon bèt ki egziste, man. They're very loyal. Se youn nan pi best friend ou ka genyen, dog. Ou konprann sa m di w la, se sa k fè m renmen chyen. So, tell me about your relationship with your dog, man. Well, my dog is like my daughter. I'm not gonna lie to you, 'cause I had her since she was a little puppy, a little baby, you feel me? I used to have her head right here and her butt right here. That's how small she was. Now, pou m leve l, sa ak de men pou m leve l. Tankou se fòs m ap fè. Wè sa m di w la? So, m grandi l tankou yon timoun, jan m train li. I also train dogs, so m se yon dog trainer. So, jan m train li, m train li an kreyòl. Menm ke m ap viv nan Flatbush, Brooklyn, m pa vle moun pale anglè avèk chen. Straight kreyòl li ye. Wè sa m di w la? Gen menm moun ki di se imigran m gen, oh, se yon chen imigran m gen, wè sa m di w la? Nenpòt jan li ye pou mwen, li ye tankou pitit fi m li ye. Poukisa w panse li enpòtan pou fè l konn kreyòl? Ah, gade, ban m di w bagay. Konsa tou, si m te gen yon pitit, fòk li ta pale kreyòl. Se sa l ye. Wè sa m di w la, so m fè chen m nan pale kreyòl pou montre kijan m renmen kilti peyi m. Paske gen anpil Ayisyen, pitit timoun yo fèt isi, yo pa vle kite timoun yo pale kreyòl, yo di se ti ameriken yo gen, ou menm ou gen yon ti chen, ou kominike avè l an kreyòl. Paske langaj kreyòl la, sa vle di ou gen anpil amou pou li. Right? Of course. You love your own language, your own culture. So now, de mizik la, man. I mean, what you got coming, man? Right now, ou konnen m gen mizik Mekanisyen Fanm yo, m just gen audio out, you feel me, with some pictures of me and a few of my peoples, you feel me, on YouTube. Ou ka mete 007X, Mekanisyen Fanm yo, w ap wè l pase men, wè sa m di w la, m gen zouti pou tout medam yo, si w konn sa m vle di. Yo p ap di betiz, wè sa m di w la. Men depi kò yo kraze, yo gen tèt fè mal, vin kote m. Doktè. Mekanisyen ap take. Mekanisyen, mekanisyen. E sa gen, and I got my first time coming up too, wè sa m di w lan, m toujou di yo sa, m gen kou nou dèyè nou no matter what, w ap wè m pou kont mwen, ou pa bezwen pè, se on one man army la, wè sa m di w lan, Hyena lifestyle, you already know, no fly zone, shout out, see you my nigga. Flatbush, Flatbush, Flatbush. Flatbush se pa yon kote ki dous konsa, man. Wè sa m di w lan, although wè m ap mache, wè m ap pran plezi m konsa, se pa yon kote ki dous konsa. Si w pa gen sou, si w pa bad man, ou pa gangster, wè sa m di w lan, ou p ap ka fè de seri de bagay, man. Paske gen anpil moun, wè sa m di w lan, all they do is just talk, talk, talk. Wè sa m di w lan, nou menm, nou pa ka nan annik pale met la, man. Gen twòp bon bagay pou fèt bò isi la, wè sa m di w lan. Konsa tou, gen dwa ap mache la, lè w gade wè se katouch k ap tire. Wè sa m di w lan, se moun k ap tonbe, konsa li chak jou, menm polis tonbe bò isi la chak jou, e pa anyen li ye, wè sa m di w lan, konsa bagay lan fèt. But once you hood, you good. Ou pa gen anyen pou worry about. Wè sa m di w lan, I'm a mafia, so I'ma always be like that. Hyena G Boys, you already know. G Boys, we out here. Hyenas is out here. HM Mafia's out here. Yo, we all out here, so we gotta make it happen now. So, man, the last word. You say you're supposed to be going to Haiti soon, man. Yeah, man. So, where you going in Haiti? Where you from in Haiti, man? Port-au-Prince, Delmas 31. Delmas 31. Wow, anndan. Anndan. Wè sa m di w la? Yeah. That's what's up. Gen baz men Delmas 31. Ou pase bò Télé Guinée. Bò Télé, yeah. Eh, ouais, ok. M te fè 5 mwa Ayiti ane pase, 2 an pase, man. So, sa vle di, man, m te fè 5 mwa Port-au-Prince, man. So, ban m di w, frè, m te fè 16 an m pa t ale, baz. M resi ale, apre 16 an, lè m rive, baz, oh, mon Dieu. M pa gen dwa janm fè 3 mwa m pa al Ayiti. Wow, so sa vle di, e konsa li, wè sa m di w la, ou pa gen dwa fè 3 mwa w pa al Ayiti? Paske m konnen, lè m t al lekòl, lè m t al Ayiti, m te fè yon ti tan, wè sa m di w la, al lekòl, tout bagay sa yo. Lè m te kite, m kite lontan, 14, 15, wè sa m di w la, lè m vini se American now, you feel me? So, lè m retounen back, sa mwen nan peyi an, ha, nou gen bèl peyi nan men nou, e konnen n pa konnen, wè sa m di w la, sa fè mwen m prale lòt mwa ankò, wè sa m di w la, m fèk sot ale la an mas lan la, m ap retounen ankò, fòk mwen ale, man. Ayiti twò dous, man. Ayiti bèl, se afè pa nou, fò n jere l. Again, that was your boy Osmosis, HMI Boss, nou te oblije vini wè frè a pou n bay respè a. So you already know, w ap ban mwen 16? You know I got you, man. Ban mwen 16, ban mwen 16. I got you, my nigga. I'm about to bust it. Oh, n ap di yo, figi mwen se zam nan, bouch mwen se bouch zam nan, katouch k ap soti ladann yo se sa k lapawòl la, jile pa bal, p ap ka ede w, nèg sa yo pa swa, pil fatra mwen boule sa, sanitation, ha, ha, pil fake gangster gen foli bad man, mwen di non, se pa nan zòn sa, Top Sonza vle di yo sa, gade baz Olaf la w ap panse 300 vo fon pa paske pa sa ka dènye, pow, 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 pow. Mwen pa Timon, mwen pa Pumba, ni Simba ou Mufasa, men hyenas yo la y ap di w Hakuna Matata, tata, tratata, ta, ta, nan figi w y ap fè w tankou kata, ou pa konnen w se karateka, e m ap lage l tankou son kouran, m ap pran se Michael Jackson, moonwalk, se konsa mwen fè, 007, 2-0 yo ap gade w, 7 mwen an se zam mwen, nou p ap pale fò.